Bonswa, bonswa, se zanmi pa w, Ajikatèk TV. E mwen swete ke non non Bondye ki gen tout pouvwa ou anfòm. Si w apèn rive sou chanèl sa, n ap mande pou bay videyo sa yon like. Si w potko fè pati chanèl la, n ap tou di w abòne avèk chanèl la, yon fason zanmi, w ap kapab rete konekte avèk chanèl sa ki se chanèl Ajikatèk e TV zanmi m. Jan w ap swiv lan la zanmi m, e si w renmen sa k ap fèt lan la zanmi m, se bay videyo sa yon like. E lè w like videyo a, w ap montre nou sa k ap fèt lan la ke w renmen l anpil. E lè w mete yon grenn like tou, ou p ap regrèt sa zanmi m. E nan tiraj ki sot fèt nan 2 zè 30 ak 1 è 30, New York e Florida, nan New York yo te bay 983, 31, 35. Nou te bay premye lo nan New York. E nan Florida yo te bay 0 50, 58, 17. E m kapab di nou te gen dezyèm lo Florida, nou te bay kore l. M pa konnen ke si tout moun te frape l. E men nou pa fin twò asire, asire sou li paske kore nou te bay kore l. Men New York lan la nou te bay kraze 83. E vrèman vre li monte premye lo zanmi m. Men aswè a la zanmi m nou pral wè sa nèg yo pral di avèk nou. Nou pral fin ekri boul ki pwobab, aprè pou n ekri boul peze. Premye boul nou jwenn ki pwobab selon metòd nou, nou jwenn premye boul sa la ki se 48. E aprè 48, nou jwenn boul sa ki pwobab ki se 45. E aprè 45, nou jwenn boul sa ki pwobab ki se 37. E aprè 37, nou jwenn 25 ki pwobab. E aprè 25, e nou jwenn boul sa ki pwobab ki se 34. E aprè 34 la, e nou jwenn boul sa ki pwobab, ki se 87. E aprè 87, nou jwenn 07. E aprè 07, nou jwenn 20 ki pwobab. E aprè 20 la, nou jwenn 60. E aprè 60, e nou jwenn 39 ki pwobab. E aprè 39, nou jwenn 19. E aprè 19, nou jwenn 63. Ok. E sa yo la, zanmi m, se boul sa yo nou jwenn ki pwobab, e selon metòd nou la. E nan espas sa la, e nou pral bay boul pou peze. Se sa k fè la n ap ekri boul peze. Ok. Se sa k fè n ekri boul peze. Avan nou fè chwa boul peze, gen yon ti lis trè trè enpòtan ke nou pral pase sou li la. N ap gade la nan ranje sa pa t gen ki te bay. Nan ranje sa la, yo te bay 58 ki egal 78, 58 egal 08. Nou gen 78, 87 la la wi la. N ap desann la. Yo te bay 17 ki egal 07. Men 07. La yo te bay 05, 50 ki egal 25, 10. 10 te bay yè swa, e nou gen 25 la. N ap desann la. Yo te bay 35 ki egal 36. Men 36, 63. Kounye a nou prale nan lis konparèl oubyen ekivalan. Nou prale dèyè 83. 83 gen 38, 88, 33. Nou te sèlman jwenn 88. Nou prale dèyè 31. 31 gen 81, 86, 36. Nou te gentan chwazi 63, 36. Nou prale dèyè 35. 35, 53 gen 58, 08, 03. M pa t jwenn 08, men n ap kite l nan pwobabilite. E nou prale dèyè 50. 50 gen 0, 5, 55, 2, 0. Nou jwenn tou de boul pè sa yo nan metòd nou. E nou prale la dèyè 58. 58 gen 0, 8, 0, 3, 53. Nou pa t jwenn 0, 8, nou te ajoute l. E nou prale dèyè 17. 17 gen 12, 67, 62. E nou pa t jwenn yonn. Kounye a fanmi m, nou pral al fè chwa boul pou peze. E nou pral fè chwa boul pou peze. E premye boul nou pral peze la, e nou pral peze, n ap peze sou premye boul sa pou mwen ki se 07. Kòm mwen wè ke yo bay 58 17 ki mache avè l. Pou rezon sa la, premye, e yo bay 31 tou. Premye boul n ap peze pou mwen, n ap peze sou 07. E apre 07, n ap peze sou 37. Paske yo bay 31 mache a 37, 17 mache a 37. E pou rezon sa la, n ap peze sou 37. E apre 37, e boul n ap peze sou li pou mwen la, n ap peze sou grenn boul sa pou mwen ki se 87. Paske l ka monte aswè a la, kòm dèyè 58. Nou p ap lache l, paske depi metòd nou ba nou l, n ap frape l. E answit la, zanmi m, boul n ap peze, n ap peze sou 48. Paske yo bay 83, non, 50 ki mache a 48. 50 mache a 48. E answit la, zanmi m, e boul n ap peze sou li, n ap peze sou 60. Paske yo bay 50 ki mache a 60. 58 mache a 60. E 35 mache ak 60. Pou rezon sa, n ap peze sou 60. E answit la, dènye boul n ap peze sou li. E n ap peze sou 25 dèyè 50. Ok, e boul sa yo la fanmi m. Se yo menm n ap peze. Si yon grenn boul n ap kore, n ap kore 45. Kounye a nou pral chwazi 4 boul ki pi move. Premye a nou gen 48. E nou gen 87, nou p ap kite l. Nou p ap kite 60. Nou p ap kite 37. Ok, 4 boul sa yo se sou yo n ap mete plis kòb. Men pami 4 yo nou gen 2 ki pwisan anpil. Sa, epi sa. Dakò? E kounye a la zanmi m, e nou prale la pou loto 3 chif. E pa bliye mete yon bagay sou sa yo non. E metòd la fè nou konnen pwent loto 3 chif lan ka bay an pwent 3 oubyen an pwent 4. N ap pran l an pwent 3. N ap fè 337. N ap fè 348. E n ap fè 337, non, 360. N ap fè 387. E nou prale pou maryaj. Premye ti maryaj n ap fè 07 25. E answit la zanmi m, n ap fè 87 37. E answit la, n ap fè pou mwen la, e n ap fè pou mwen 60, 60 mache a 25, N ap fè 60, non, 48, 45. E n ap tou fè 60, 25. Loto 4, n ap fè 07, 87. E answit la zanmi m, n ap fè 60, 45. E n ap fè 48, 47. E n ap fè 25 e 37. E, ok. E kounye a la fanmi m, nou pral chwazi maryaj ki move. Nou gen 07 25, 87 37, e nou gen 48 45. Nan loto 4 nou gen 07 87, 60 45, ou. 48, ann fè sa tounen 25. 48, 25. N ap chwazi sa. Ok. E nan espas sa, n ap bay boul pè pou moun k ap jwe boul pè. Moun k ap jwe boul pè, nou gen 55, 2 0, epi 88. Pa bliye mete yon like. E n ap tande aswè a pou rezilta New York ak Florida. Baw.